ap dòmi? M ap dòmi non, se avèk sè m nan m t ap ekri la. Sa k genyen? Mwen fè pwòpte. Ok, se bon. Bon bebe, kòman fè tout tan se kouche sèlman la cheri? Men cheri, nou fon ti chita. Si m pa gen kote pou m ale bebe, m pa gen lòt opsyon, m pa gen lòt bagay ke m ka fè ke se kouche. E la pou m rete nan kay la non. Ki kote m gen pou m ale? Bebe, ou ta fon ti efò, eseye chache pou wè, bon ban m di w. Ok. Ou wè, m travay di pou m antre isit. M fè anpil vye djòb, mwen pran imilyasyon. Mwen jis gon plan nan tèt mwen pou m te rantre w isit. Ou tande sa m di w byen? Ok. Mwen m panse lè w vini, ou t ap mete kò w deyò pou w jwenn yon ti djòb pou w te ka ede m tou cheri. Toutan se sèl mwen menm k ap travay. Baby, ban m di w yon bagay. Ayibobo. Ayayay. Gade sa lwa m yo fè pou mwen. Ay. Lwa m yo poko janm parèy mwen non depi lè m ap sèvi nou, nou pa janm ko fè m desi. Hein, gade tout sa lwa fè m kado. M santi kòmsi nan kad ou rive la, m ka di se tankou m wè se repwòch w ap fè m. M kapab di kòmsi, paske chak tan ou stil toujou, se kòmsi w ap di m menm bagay yo. Chak jou n leve w ap fè yon travay, si w p ap lave veso w ap pase mòp, se menm pawòl yo w ap di m. Ta sanble se repwòch w ap fè m. Pale m byen, repwòch w ap repwoche m oubyen? Cheri kòman map fè w repwòch la? Ou panse ke si m pat renmen w m tap fè tout sa m konnen, tout sa k depan de mwen menm pou m te rantre w isit? E paske m renmen w, ou wè sa m di w lan? Men tou si map pale ansanm avèk ou fò w ka konprann mwen tou etanke yon fanm. M pa gen pwoblèm si ke w te Ayiti, men kounye a la ou pa Ayiti ankò, se nan peyi etranje w ye. Ou konnen tout bagay se bil chè, kounye a si w vini, m panse ke fò w ka ede m. Ou konprann? Wi ou kouche la toutan, fò w ka mete kò w deyò tou, chèche di bonjou, konn pale ansanm avèk moun, y ap, m panse ke y ap ba w oryantasyon. E gen travay cheri pou gason, w ap travay pou w ka ede m avèk bagay yo, m pa kapab ankò. M konprann tout sa w di m yo la. Wè la m konprann tout sa w di m yo. E m mete yo an pratik. Ou konn pouki m mete yo an pratik? Paske m wè chak jou ou leve la w ap plede pale nan tèt m san rete. Ou konprann? E sa k fè m mete yo an pratik, m wè kòmsi se repwòch sèlman w ap fè m. E w wè, ta sanble se kay la pou m kite pou ou. Kòm m pa konn kote pou m ale, kòmsi w wè tanke w fè m repwòch l ap pi bon pou mwen. Jan m sot di w lan, pou w pito voye m nan peyi m. Paske mwen m p ap aksepte w ap vin fè m repwòch chak jou la menm. Sa k ap pase w konsa? An, lefètke m di w konsa ke w touche travay m ka ede m avèk bezwen nou e repwòch mwen fè w? Kisa y ye ankò? Cheri tande, bagay yo pa konsa. Bagay yo pa konsa. Pa bliye ke se nou youn ki bezwen lòt. Ou bezwen m, mwen bezwen w tou. Premye pa a m fè l etanke fanm. Tout sa pou m pa ta fè m fè l, m travay di. Paske se dwa w. Hein? E m poko janm gon kliyan k vini la pou depi l vin chache yon travay pou travay la pa fèt. Ayibobo. Mèsi lwa m yo. M fenk kare sèvi nou. Paske n pa janm fè m desi. Ayayay. Lwa m yo, mwen pa ka sèvi nou. Se nou m genyen. Ayayay. Oh, sa k pase la? Ap gon bagay? Ya, wi m konnen se dwa m. Lè w t Ayiti m pa t konn ba w? Men ou menm, poukisa pandan w vini an ou pa kreye yon mwayen pou chèche djòb pou w ka ede m? E sèl mwen antanke fanm k ap travay? Men ban m di w yon bagay, pou m ede w fòk ke m jwenn Leya, fòk ke m jwenn. M pa gen kenn zanmi, m pa gen kenn moun m rekonèt nan Sendomeng. On sèl nèg ke m rekonèt, i p ap travay. Kisa w vle m fè? Kisa w vle m fè menm? Al chache leve mòtye? Mòtye w vle m al leve? Paske m pa ta kwè jan w wè m ye la, jan w wè m ye la pou ta di m al leve mòtye. M pa kwè se sa k nan kran w sèlman menm. M pa kwè ditou. Men Evens, wè sa m ap di w, pote atansyon a sa m ap di w lan la. Èske pandan w kouche la, se la travay la ap vin jwenn ou? Di mwen. Leya, e kouche m te kouche kouche m lakay m Ayiti, ou te voye chèche m. Pa gen anyen ki enposib, li ka vin jwenn mwen la. Sa k pou di m pa jwenn yon moun ede m tou. Antouka, ban m di w yon bagay, ou wè ou kòmanse pale nan tèt m twòp. Ou fè m bouke. Ou wè, e sa k fè m te vin kouche kouche m la, ou vini w ap anmède m. M ap kite la pou ou, tande, m ap kite la pou ou. Antouka, w a degaje w a fè sa w vle. Ah, sa vle di. Pa, sa vle di kisa? M ap pale ansanm avèk Evens pou l ka jan travay, pou l ka ede m. Se vire l vire sou mwen, kidonk pawòl mwen pa enpòtan pou ou. Pa bouchon an tonbe. M bo deja. Chè, si m pa t genyen nou, m pa konn sa m t ap sèvi. Ay pou sa n fè pou mwen. Ban m bat yon kout kat la pou m konnen sa k ap pase pou jounen an. Kòman jounen an ap ye? Mare m sere, o, mare m sere. Pou sa m konnen m fè, pou imilyasyon m konnen m pran, hein, m rete grangou m ap sanble ti kòb yo ou menm, pou m rantre Evens isit, kounye a ap pale ansanm avèk li pou l tcheke travay. Depi kòmansman an se konsa? Oh! Ay non, m panse ke w pa ta fè l bonè konsa, m panse ke w ta chèche yon mwayen kòmsi w ta pran m lwen mennen m pre, pale ansanm avèk mwen pou m konprann ou, e si w kont ou ye ansanm avèk mwen? Oh oh! Gad nan kisa m tonbe? M pral nan bagay mwen. Jounen ap ye. Se. Oh, ok. Ap gen bagay. M ap sèvi w, m ap sèvi yon moun kanmenm. Ebyen ok. Gade m wè kòman m ka fè bay yo la. Ay, ban m pran lari a. Mezanmi menm pliye konsa menm fanm nan pa fè lòt bagay ke pale nan tèt ou, pale nan tèt ou menm. E si m pa soti m pran ti detant m la m pa tap alèz non menm. Shit. Last face la la map gen yon ti ledi kanmenm fòm jwenn yon. Oh. Oh. Sa k gen la menn, e pa sa sa. Yo Junior. Sa k gen la Evens? Sa k cho frè? M pa wè w menm non papa. Ah nèg la yo papa. Sa k regle? Ah ou konnen nou poze men. Gad bon sa misye mesye. Ah pase m nan betiz, ou k ap fè gwo moun. Yo gwo nèg wi papa. Ou konnen papa. Nou poze men, n ap gade menm. Kòman sa ye menm papa? Poze n ap met may. Ou gade pa janm soti menm, m pa wè w menm non. Ah ki soti menn? Yo pa gen travay e sitou se sèl moun m gen nan Sendomeng nèg ke m ale bay pa gen travay. E ou pa e dèfwa ou di m ou pap travay. M pa menm konn sa travay kounye a m oblije pa ba ou m di lan. Al soti pou kisa la? Dayè m deja poko menm gen papye menm. Apre sa di m non menn. Ban m nouvèl madanm ou non. Ah ah yo tèt chaje menn. Afè madanm sa menn se yon bagay kòmsi m vle pase tras sou li frè. M pap di kòmsi bagay non menn yo. Fanm sa chak jou menn se leve plede pale anpil nan tèt anm menn di koze bagay sa yo menn yo. M pa konn sa pou m fè ankò paske anfen menn. E mwen nèg afè ap dim pou m al chèche travay la m pa ladann. Mwen m di lan, m pa ladan menm. E sa w pa konnen menn. E pa zèk te travay ki te voye pran m Ayiti wi frè. Pa janm fini, tou rèd bagay 1 pase mizè. An men freo nan ka sa menn, ou oblije degaje w wi baz. Degaje m wi. Fò w travay menn. Ou oblije travay baz. Ou pa ka ret chita menn. Imajine w, si w wè yon fanm fè sa pou ou, w ap fè. Se paske l renmen w menn. Si l pa t renmen w, ou pa t ap fè l menn. Yo, kounye a la, lekòl ou vin fè la oubyen pastè w ye Junior? Ban m di w rasta menn. Wè la, m sot Ayiti bòdè. Si w pa t konn sa m ap tou fè w konn sa. E jènjan m vin kale la. Si m ap fè yon travay, ti travay liks menm. Ban m di la, wè nan moman la m bezwen yon moun pou ki ede m. M bezwen yon fanm kòmsi shit pou k ap ede m. M bezwen yon moun pou k ap sipòte m baz. Afè ap travay bagay sa m pa bay ladan. Dayè mwen isit la m gen travay. Tout travay ki gen mwen se konstriksyon gen sitou pou blòdè tankou nou yo. Si w pa, si se pa nan konstriksyon yo ye menm. E pa konstriksyon w ap fè? Freo, ban m di w yon pawòl. Fò w degaje w baz. Degaje m kijan? Se pa nenpòt fanm k ap fè sa pou ou baz. Si w wè yon fanm, ou ka Ayiti, ou wè l ap travay di isi, Pou wè rantre w isi, fò kakat sa gwo menn. M pa janm gad sa piti non frè. Non, fò kakat sa. M pa janm gade sa piti monchè. Paske bagay yo pa fasil menn. Si w wè moun nan ap leve bonè menn, li pral travay. Si w wè jounen jodi a l ka rantre w la menn, ou sipoze, menm si w pa ka travay, ou sipoze sot nan lari pou moun nan wè w ap fè demach travay, se jwenn ou pa ka jwenn. Ban m bay pwoblèm kòb. Ou wè pandan m ap pale avè w la, manzè gon kòb nan men m la, bay sa di si m vle sa m vle fè avè l, m ka fè l. Sa m vle di la, m pa pwoblèm kòb. Lè fini ankò, jan m wè w ap pale la, rasta, ou kòmanse pa ban m gou pou m ka pran fason. Pa di sa menn. Bon, nan moman la menn, nan moman la, Bon, wè fanm m ap tcheke sou Facebook la. Fanm nan sipoze chita menn, pou w ap degaje w nan lari a pou w mete l alèz menn. Paske sa l t ap fè a l gentan fè l deja menn. Antouka, yo rasta menn. Twòp levanjil papa. Kenbe levanjil an yo pou ou. N ap toujou zanmi frè. Ban m deplase bò kote w la pase afè travay w ap di a m poko sou li menm. Gade m non menn. Shit. Yo. Gade m monchè. Kisa w pral di? M se zanmi w menn. Tande sa m di w la. Si w vle asepte avè m, asepte avè m. Si w wè moun nan fè tout estrateji sa pou ou, se paske l renmen w menn. E si l renmen w, ou wè l chwazi antre w isi menn, Nan moman kounye a la ou sipoze mete l chita, ou menm w ap bat lari a ba l mete l alèz. Ay fout! Enben manman m ki te pouse m 9 mwa. Yo di bouyi, yo di, e kijan yo di bagay la? E bourik fè pitit oubyen chwal fè pitit epi w dwe repoze. Enben se sa m vin fè pou fanm la. Lè l te Ayiti m pa t konn bay manje tou. Monchè alò la voum tande sa m pa gen ak ou non papa men pa pale m de sa w ap di a de frè. Ado tete mesye menn. Ah. First street man. Sa pa mède sante m bagay man. Wè monchè. Se sa fè gen anpil fanm ki pa vle fè anyen pou gason. Paske kounye a, gason kounye a yo pa bay gou menm. Yon fanm travay menm, jan Sendomeng di menm, travay di, li antre w isit Sendomeng. Epi jounen jodi a ou vini menm gad jan w ap pale menm. W ap chache anyen pou fè. Gad jan w ap pale menm. Kounye a ki fanm ki pral gen gou pou l antre yon nèg isi ankò la? Se vre. Ou ye janm te diw la. Sa kap fè la paka pa mache. Se tann pou tann. Wa e konsa yo travay. Non bagay mwen se rapid rapid. Jan w wè m te diw la. E vre? Enben m te di w sa depi se lakay mwen w vini bagay yo pa t ka pa mache monchè. Ya. E pa gen pwoblèm non. An w ap pote yon kliyan pou mwen? Kilè w ap fè sa la a? An, Etazini l ap sòti? An, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ou konn ba yo deja. Ebyen pa gen pwoblèm. Ok. Chet menn, jan sa ye la, fò m ta chache yon jan pou m benyen kanmenm, paske m bezwen yon bèl beny pou m fè ti kò ban m menn. Ay tout moun ap di m travay, travay. Gade yon fanm mesye. Jan fanm sa bèl la, gad chenn nan kwa manzè. Manzè pa ka di m pa yon manbo menm. Ban m rive sou li pou m wè. Oh, fanm nan bèl menm. Ok. Oh, li pa ka pa gen lajan non. Enben ok. Dakò. Enben ok. Salut. Bonswa, kòman m ka ede w mesye? Bon, eskize m wi si m deranje w, kòm m wè w t ap pale la m pa konnen si m deranje w paske mwen se mwen ki fè w koupe apèl la. Non sa va. Avan tou mwen se Evens wi. Ok, mwen se Balina. Oh Balina, Balina bèl non, bèl moun. Mèsi. E ou di kijan w ka ede m? Wi kòman m ka ede w? Bon m pa kwè w ap ka ede m non paske m pa kwè ou nan pozisyon pou ede m. Paske humm. M wè w sanble w gen anpil pwoblèm wi gason. Pwoblèm yo anpil. M gen anpil pwoblèm cheri. M pa kwè w ap ka ede m. Non ou pa bezwen enkyete w. Depi lè ou pa t menm bezwen di m ou gen pwoblèm m gentan wè w gen pwoblèm. M wè sa, m wè sa depi nan je w. Ou seryez? Yeah. Ou se yon moun ki gen anpil pwoblèm. Ebyen, Balina, ou pa senp. Non, m pa yon moun konsa konsa jan w wè m nan non. Santi sa bon, sitou bèl ou anfòm madanm. E nan ki blòk ou rete la menm? Non, e m gen kay sa la, epi m gon lòt kay ki devan la ankò. Se la m. Kay sa w gade la e kay ou? Sa se kay lwa m yo. Konprann? Sa w di m la? Ebyen madanm, s on moun konsa m ap chèche wi, pou ki fè on travay pou mwen m pa ka jwenn nan. E vre gason m. Oh, m t ap kontan. Ebyen kilè w bezwen sa la? Bon mwen m pa gen pwoblèm non depi w vle konnya la menm madanm. Oh. Konnya la menm. Vrèman sou sa? Oh si m sou sa m tèlman bezwen travay sa e mwen pou ta di w. Wè pandan wè se pa Bondye ki voye m la se Letènèl. Ayayay gason m gentan wè sa. Enben sa. Monchè depi se lè w vini e pa gen pwoblèm ou ka ann antre. Depi se avè m ou jwenn la pitit gade tout pwoblèm ou deja. Tout pwoblèm mwen rezoud. Tout pwoblèm. Mezanmi enben pa gen pwoblèm non ann ale non madanm. Ebyen ann ale gason. Bon, pou devan paske. Wi, ou mèt ann ale, ann ale. Adje! So, papa.